Ba ti zanmi mwen lajan la. Ta rele ta di. Yo, ti zanmi m ba l kolòn. Gade yon mawozo m mare lontan mesye. A monchè, e Bondye voye mwen la wi. Non, eklere nèt men ou gen kòb. Kote sa? Hein? Oh! Ou wè bagay sa menm? Atè a mwen la vanyan la man. Se nan m tou kenbe l nan men m la. Ah, m fèk achte sa ti bagay sa yo la. M fèk achte bagay sa. Ou wè bèl ti chemiz. Ala ou ta achte youn, ou ta la e frè m ou ta achte youn wi. Ou se ti fanm dal koze avè w pou ou a. Se ti fanm sa tèlman renmen m. Ah monchè, m pa nan bagay fanm pou nan la bad. Depi sou katye a m tande yon bagay de sèten Faby Toussaint, Faby Toussaint. Ak Faby Toussaint an? Sa m konnen. M tande tout moun sou YouTube, se Faby Toussaint, Faby Toussaint. Menm a sa la m sou YouTube la m pa ka wè Faby Toussaint an menm. Sa tèlman kreten. W ap fè papa w peye lajan pou granmesi. Kòman sa menm? Sa k Faby? Lè yo di Faby Toussaint an, ou prale sou YouTube. E menm pa sou YouTube la, la bon m pa janm wè l. Ok, ou prale nan abòne a, w ap pran yon ti klòch, w ap peze sou li, epi tou w ap di tout notifikasyon yo. E depi w abòne avè l, w ap jwenn tout dènye nouvèl sou Faby Toussaint oubyen tout mistè. Ah, ok. Kreten. E menm m pa janm wè ti klòch la moute la. E sa k pwoblèm nan? Ou menm klòch ou pa konnen tou? E men klòch menm m pa wè l moute la. A men lè w te lekòl yo pa janm di w qu'est-ce que c'est? Donk yo konn pran klòch la, yo di, c'est une cloche. A men se klòch sa w pral bezwen. E men fè m wè l non, m pa wè. E wè m pa wè l ditou. Men ni, men ni, men ni, men ni ti Nwèl. Ah, ok. Men ni, e men ki nou pral abòne a la menm? A men w ap klike sou li, tou, w ap di tout notifikasyon yo, w ap jwenn tout videyo ki gen pou sòti yo. Ah, ok, ok. E men tou fè l mwen non. Ah, e sa kreten. Ok. Ou kreten w dèyè fanm. Mèt te gen tou. Ou kreten w dèyè fanm. E si mèt te gen tou? Antouka, papa, bon, al dèyè ti fanm nan anba. E fanatik tout mistè yo, oubyen pa bliye al abòne sou chanèl sa ki se Faby Toussaint. Pwentium. Kreten. E a pwentium, konpè. Kisa li ye? Pwen com. Pwentium. Pwen com, konpè. A sa, a sa. Ou ka goumen? Ou chaje de goumen avè m dèyè mi. De chagren, pa pale m dèyè mi avè w.